Ansyen senatè Moïse Jean Charles te pran inisyativ ak lòt konpatriyòt pou te reyalize gwo inisyativ sa. Malgre gen anpil kòlèg ki pa t bat bravo pou pwojè a, sa pa t anpeche ansyen senatè an te bay tout li menm nan travay pou sove byennèt kolektif lan. Pa gen peyi san ledikasyon. Pa gen chanjman san fòmasyon. Pa gen demen san lajenès. Pa gen lespwa san lajenès. Tout sa k ap fèt pou lajenès, san jèn, li pa fèt pou lajenès. Nou p ap janm ka bliye moman istorik sa a, kote Petyon te bay ledikasyon do. Pandan chak wikenn se te yon sèl chanson ak yon sèl refren: bouyon popilè, bouyon popilè. Men fòk nou pa bliye, nou menm nan gran nò peyi an, se lekòl, lopital, wout, se sa yo nou t ap fè. Paske nou se pitit Ginen. Nou se pitit Desalin, Kristòf, Kapwa Lamò, Tousen Louvèti. Jounen jodi an, n ap raple tout pèp ayisyen an, espesyalman tout elèv lise tankou elèv kolèj, pa gen etranje k ap vin chanje peyi nou an. Ayiti cheri nou an pou nou. Se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm epi n ap wè chanjman blayi sou tout Ayiti. N ap viv nan yon moman kote jenès lan pa priyorize edikasyon, men se pa fòt yo. Se kondisyon ki pa reyini pou yo jwenn bon jan fòmasyon ak ledikasyon. Nou koube byen ba ak tout jèn k ap fè efò nan sosyete ayisyèn nan, tankou aletranje. Nou bat bravo pou chak jèn ki chwazi pran wout lekòl, paske l'école est l'un des chemins le plus sûr pour réussir dans la vie. Ledikasyon se zam.